bonjou, bonswa fanmi YouTube mwen yo. Kòman nou ye, kòman nou ye? M espere tout bagay byen pou nou. Se Valina ki tounen nan kay la ankò, pa bliye abòne, pataje, like, mwen renmen nou anpil. Kòman nou ye? Jodi a, mwen pote yon ti nouvèl pou nou. Bon, e pa nouvèl non, men yon ti nouvèl. Pote atansyon avèk lè n ap achte. Pote atansyon lè n ap achte. Sa m ap di an la, l ap itil tout Ayisyen, kèlkeswa nan peyi w ap viv lan. Kèlkeswa nan peyi w ap viv la. Paske l ap itil ou. Pran sa, w ap wè l ap itil ou. Ban m di w jisteman. Mwen achte wrap sa, mwen te bezwen l an ijans. Mwen achte lèt sa pou ti pitit mwen an. Yo make pou wraps la, se pou montre nou anpil dèfwa, sa nou wè yo pri yo mete pou pwodui yo, se pa yo yo vann vre. Lè w rive sou kès la, yo fè w peye l plis. Yo mete pou wraps lan, 3 reyèz 99, paske m ap viv Brezil. Yo mete pou lèt la, 29 reyèz 90. Jiske la, oke. Kounya la, lè m rive sou kès lan, mesye a di mwen, m ap peye 35 reyèz 98. M di, o! Konbyen? Li di m 35 reyèz 98. M di konbyen? Pou li menm kòmkwa, se paske m, li wè m s on etranje, paske m pa konn lang nan, m pa konn kòb, bon, m pa konnen. Li di m 35, m di, o, 35 reyèz 98? M di, bon, lèt la pou 29 reyèz 90 centavos. Wraps la pou 3 reyèz 99, bon, wraps la pou 4 reyèz. Kòman fè li 35 reyèz 98? 36, mèt di 36 reyèz paske pa gen 2 centavos. Nou tande? Pote atansyon lè n ap achte. Pote atansyon lè n ap achte. Pa kouri bay lajan nou konsa. Lè n ap achte, si n ap achte yon kantite, ale avèk yon telefòn oubyen yon kalkilatris, fè bilan tout sa n ap achte yo. Lè nou rive, n ap bay yon 10, 15, 20 dola, sa pral depann nan ki peyi n ap viv la, n ap bay yon kòb anplis. Le pli souvan, pri yo mete pou pwodui a vann nan devan kès la, li gen yon lòt pri. Pote atansyon lè n ap achte, pote atansyon. Tanpri fè mesaj sa pase, whatever Ayisyen, whatever peyi w ap viv lan, l ap itil ou. Si chak kou n al achte, nou pote atansyon, yo remèt nou 2, 3, 4, oubyen kantite kòb yo ta pral fè sou nou an, si nou pa pote atansyon an, nou pran kòb sa nou vin pote atansyon aktyèlman la. Nou mete l nan yon bwat sekrè, diran 1 an, 2 zan, 3 zan, n ap wè ki kantite kòb n ap fè. L ap itil nou paske nou genyen pou n voye Ayiti. Nou gen kòb pou n voye lakay. Nou se imigran, fò nou pote atansyon. Paske moun yo ki mèt peyi yo, yo mèt di yo nèk tan, yo nèk pase katon yo. Men gon lòt bagay ankò. Moun k ap pase katon lè n ap achte, pote atansyon. Moun k ap pase katon nan makina yo, oubyen nan lòt peyi m pa konn kòman yo rele yo, nan machin pou mete katon an pou yo pran kòb la, pote atansyon. Toujou mande, toujou mande via, toujou mande resi nou. Paske nou gen dwa achte pou 20 dola oubyen 20 reyèz oubyen sa pral depann de peyi w ap viv lan, yo fè w peye l 200. Yo mete 200 yo menm. Ou gen dwa achte pou 50, yo fè w peye 500. Ou gen dwa achte pou 5 tou, yo fè w peye 50. Pote atansyon lè n ap achte. Pote atansyon. Epi tou, chak moun ki pote atansyon, ki jwenn yon ti kòb ki sanble l, sanble l, si nou pa gen anyen pou n fè avè l, nou mèt kontakte m, fè m kado l. M ap bezwen l. M ap bezwen l, fanmi m yo. Pote atansyon, l ap itil nou. Sa m ap di nou an, li trè itil. Fè yo ba nou papye. Wè gen kote nou rive, yo di, ou pa bezwen? Gen moun ki di, m pa bezwen, mwen menm mèt achte pou 2 reyais nan katon m ap mande, ban mwen l. Si m achte nan kòb pou yo ban mwen centavos ki rete a. Si rete 10, ban m 10 la. Si rete 5, ban m 5 lan. Nou konprann mwen? L ap itil nou. Kale je nou, dayè se Ayisyen nou ye, nou nan peyi yo, nou pa vin. Nou pa egare, m konnen nou pa egare, nou pa sòt. Nou pa egare, nou pa sòt. Pote atansyon lè n ap achte. Nou tande byen? Nou konn konbyen mesye a fè m peye? Lèt la ansanm avèk wax la koute 33 reais 90. E l ta pral fè m peye 36 reais. Nou tande byen? Li ta pral fè m peye 36 reais e m achte pou 33 reais 90. Li ta pral fè m peye 36 reais. Pote atansyon lè n ap achte. Pote atansyon lè n ap achte. Nou tande byen? Pote atansyon. Kounye a l di m konsa, oh, ban m al gade pou m wè. M di wi. Lè l rive, l di, oh, lèt la, lèt la, yo mal met pri a, lèt la e 31 reais li vann, pri a mal mete. Men kanmenm, depi nou kale je nou, pri yo mete sou pou pwodui a vann nan, se kòb la n ap peye l. Depi nou kale je nou, n ap peye l. Pri yo mete pwodui a vann nan, se li menm pou nou peye l. E yo konnen sa y ap fè a. Pote atansyon, kale je nou. M renmen nou anpil, se ti konsèy sa m te pote pou nou. Kale je nou, Fè atansyon lè nap achte m renmen nou anpil pa bliye like pataje abone ciao muah.